bonswa, bonjou, bonswa, bonjou, bonswa. Bonjou, bonswa. M anvi pale. M anvi pale. Men, m pa pral pale menm jan ak tout moun. M pa pral pale menm jan ak tout moun paske sa k pase, gen de lè, se pa paske w anvi fè yon bagay pou w annik fè l selon ou menm. Men depi yè swa m anvi pale. Ay tout moun ap welele, wololoy, y ap pale, men m santi ke yo pa menm konn sa y ap di a. Ay m santi ke jan y ap pale a e pa konsa yo te dwe pale. Ou konprann? E mwen menm m pral pale, se pa mwen ki pral pale. M gen yon ide, men se pa ide pa m li ye. E m gen yon bagay m vle di, men se pa mwen menm ki vle di l. Konprann? Paske m konnen ide m genyen yo, e se pa ide m yo ye. Ou konprann? Yo gen yon kote yo sòti, yo vin nan mwen. Ou konprann? Se pa mwen ki pral pale avè nou la, an bon kreyòl. Pase mwen menm m son pousyè. Ok? M son pousyè moun. Ok? Mwen ki pral pale avè nou an, se sa nou te ka rele, se sa nou te ka rele on bondye. Oubyen nou te ka rele l espri, espire. Espire. Se sa nou te ka rele yon bagay ke w pa ka wè, ou pa ka konprann, ou pa ka touche l. Ou konprann sa m di w lan? Se yon lòt bagay, se yon lòt moun ki pral pale la. E pa Pepe ki pral pale. E, so, de kisa m anvi pale jodi a? M anvi pale, m anvi enfòme nou de sa nou toujou tande moun ap di, jan pawòl la di a. Menm jan w imilye m devan zanmi w yo, se konsa m pral imilye w devan papa m. Le pli souvan, ou gen dwa tande mo sa legliz. Ou konprann? E si w fè m wont devan zanmi w yo, m p ap rekonèt ou devan papa m. Swadizan Bondye, Jezi, ki di nou sa. Ki di nou, depi nou pa prezante li devan zanmi nou yo, lè lè a rive pou n al kot papa li, nan jijman swadizan, li p ap rekonèt nou. Konsa pawòl la ta sipoze vle di. Men, moun ki ta sipoze la, ki la, ki ta sipoze fè djòb sa, ki ta sipoze esplike nou mo sa yo ki nan Bib la, mo sa yo nou tande legliz la, oubyen mo sa yo ke n ap itilize lontan an, moun ki ta sipoze enfòme nou de mo sa yo, oubyen de pawòl sa yo, swadizan yo pa konnen li, oubyen yo pa vle enfòme nou de mo sa yo. Enben, jodi a, jan m sot esplike nou talè a, se pa mwen menm ki pral pale nou de Islam, Islam, brother, Islam. Se pa mwen menm ki pral pale nou, se pito lòt moun ki anndan m nan, ok? Lòt siprèm ki anndan m nan, divine flam ki anndan m nan, ki pral pale nou. Kisa l pral di nou? Jan nou konprann mo sa, jan nou konprann fraz sa, se pa konsa li ye. Ok? E li vin di nou ke jan nou konprann fraz sa, se pa konsa li ye. Se pito, olye pou n ta di jan nou imilye m devan zanmi nou yo, se konsa m pral imilye devan papa m. Olye pou n ta di fraz sa konsa, an nou di, jan ou bese m devan zanmi w yo, konsa m pral bese w devan zanmi w yo. Ok, men kisa sa, men kisa m vle di. Ok, imagine toi, on moun fè w konfyans a on 500 dola. Li lage 500 dola nan men w, li di w, monchè, m bezwen fè yon bagay, e m pa gen tan, men 500 dola sa, fè sa mwen, epi l konfye w a 500 dola. Ok? Men poutan se te yon tès. Se te yon tès li ap ba ou, li pral ba w plis, li pral ba w plizyè lòt bagay. Ok? Men ou menm ou ale ou pran 500 dola, ou fè afè pa w avè l. Ok? Kounye a la, men li menm ki te gen dwa gen plizyè kay, li te gen dwa gen yon egzanp, wi, li gen plizyè bagay, li te ka ba w jere. Li te ka fè w kado. Men ou menm ki gentan pase tenten sou li, sou 500 dola li te ba w kenbe pou li an, epi kounye a la, li pral pa ka fè w konfyans ankò. Li pral, e konsa m te ka di fraz sa ye. M pral vini, m pral pi klè sou li. M pral ale pi klè sou fraz sa, because nou poko ka konprann sa m pral di nou an. Pase fraz la, nou ap itilize l lontan, nou tande l nan bouch moun lontan, legliz, li nan bib, whatever. Men nou poko ka konprann. Konprann? Menm jan nou imilye m devan zanmi nou yo, se konsa m pral imilye nou devan Papa m. Ok? Ki vle di, w ap ret tann yon bèl kay, men ou pral fè pou yon pè tenis oubyen pou yon fo cheve, pandan w ap ret tann yon bèl kay. E imajine twa, w ap ret tann yon bèl kay, w ap ret tann yon bèl machin, men w al fè tenten pou yon fo cheve, pou yon fo tenis. Pou yon fo cheve oubyen pou yon pè tenis. Imajine twa. So, kounye a lè w fin fè tenten sa, ou bese tèt ou pi ba ke pè tenis lan, oubyen ke fo cheve sa. Ok? Ki pral imilye w pi devan, ki pral fè ke w pa ka posede yon kay. Ki pral fè ke w pa ka posede yon bèl machin. Nou poko konprann. W ap ret tann yon viza, ou bezwen yon viza pou pati. Ok? Men ou espere jwenn yon viza pou swadizan youn nan ti island yo, wi, Sendomeng, Matinik, whatever. Men, Bondye gen plan pou ou, pou l ba w yon viza USA. Epi men ou menm, nouvo telefòn nan sòti, ok, ou pral gen yon viza pou vin USA. Ou poko konnen, sa se plan Bondye, ou pa konnen. Men ou menm, ou pral bese tèt ou pi ba ke yon telefòn ki fèk sòti, ke nouvo iPhone nan ki fèk sòti a. Ou pral bese tèt ou pi ba, ou pral mete w nan yon pozisyon kote ke iPhone nan pi chè ke ou, ou pral vann tèt ou mwens ke yon iPhone kounye a la, pi devan ki pral rann ke ou pa ka gen yon viza pou vin USA. Ok, se sa mo sa vle di. M espere nou konprann paske m ba nou plizyè egzanp kisa sa vle di lè ke ou imilye tèt ou, ou imilye espri ki nan ou a, ou imilye flam divin sa ki nan ou a, pou yon pè tenis, pou yon fo cheve, pou yon kenenpòt radòt. Ou mete w pi ba ke radòt la, ok? Pandansetan, ou te gen yon bèl kay nan ou tou, ou te gen yon bèl machin nan ou tou, ou te gen yon viza nan ou, ou te gen menm yon rezidans. Nan w al mete w pi ba ke yon vye Gucci. Yon fo Gucci petèt. So, kounye a nou pral konprann sa m te pale nou an. E, pawòl sa, bagay sa te nan tèt mwen depi yè swa. Epi m al dòmi avè l konsa, m leve, menm bagay la nan tèt mwen, m di kèt. Gen anpil moun ki toujou ap tann yon seri de mo. Sitou lè y al legliz, ay moun yo toujou pran pretèks fòk ou gen Sentespri nan ou pou w ka entèprete, pou w ka konprann yon seri de bagay nan Bib la. E pandansetan, menm moun sa k ap di w fòk ou gen Sentespri, fòk ou gen yon this, this and that nan ou pou w konprann. Bondye te gentan kreye w a tout abilite pou w konprann sa ki nan Bib la. Pa gen anyen espesyal, pa gen okenn limyè espesyal, pa gen yon lanp espesyal, pa gen yon balèn espesyal pou limen, pou li Bib la, pou konprann li. Pa gen okenn souf, yon lòt souf espesyal, pa gen okenn zye espesyal pou gen nan ou pou konprann yon seri de bagay. Paske Bondye gentan mete tout sa ou bezwen pou konprann tè a, pou konprann pou konprann zèb la, pou konprann pye bwa yo, pou konprann tout sa k nan lanati, tout sa k otou de ou menm. Ou konprann sa m di w la? So sa vle di, lè w al legliz la, e vrèman egzakteman, yo p ap enfòme w pou w vin anyen. Ou konprann? Menm jan m te gade a di nou, lekòl la, yo pa enfòme nou pou n vin, paske, imagine toi, ou soti nan esklav, ou soti nan esklavaj, toudenkou yo pral ba w, yo pral mete w yon seri de enstitisyon, ou panse moun sa yo la, moun ki pral nan enstitisyon pou enfòme w la, yo pral enfòme w pou w vin yon mèt? E nan esklav ou te ye avan yè la, kounye a si y ap enfòme w, yo p ap janm enfòme w pou plis ke yon esklav. Nou poko konprann sa m di a. Ou te nan esklav, yo ba w yon seri de bagay pou enfòme w. Ou panse yo pral enfòme w pou w vin plis ke yon esklav. Ok. Si ke yo te vle enfòme w pou te vin plis ke yon esklav. E si se te vre yo te vle enfòme w pou te vin plis ke yon esklav? Èske jounen jodi a, jan enstitisyon yo ap fonksyone la, èske jan enstitisyon ap fonksyone la, li te ka posib pou n te ka vin plis ke yon esklav? Paske fòk bagay yo nan plas yo, fòk yo nan wòl, fòk yo nan òd, fòk yo nan yon seri de òd, ou wè gouvènman devan dèyè, ou wè tout bagay kòmsi devan dèyè. Epi ou pral panse ke lekòl ou an òd. Ou pral panse legliz ou an òd. Relijyon, whatever. Ou pral panse, ou wè tout bagay devan dèyè, epi ou pral panse moun ki la pou enfòme w yo, ou pral panse yo pral enfòme w an òd. Yo pral byen enfòme w pou vin plis ke esklav. Ok. So sa vle di, gen de seri de desizyon n ap pran. Ok, nan lavi nou, gen de seri de desizyon n ap pran. Se imilye ou imilye tèt ou. Konprann? Lè konsa, lè w imilye tèt ou konsa, lè w imilye nanm sa ki anndan w lan. Ok, swadizan Dye sa ki anndan w lan. Paske, pa bliye, kò a se yon tanp li ye. Bondye abite nan tanp li. So lè w imilye kò w, lè w bese tèt ou, lè w bese tèt ou, ou imilye tèt ou pou yon tenis, pou yon telefòn, pou yon cheve, pou yon rad, kenenpòt sa l ye a. Te gen yon bagay ki te plis, ki te plis ke sa, ki te la pou ou, ki te nan store, ki te nan yon kote pou ou. Epi lè w bese tèt ou konsa, ou vin, ou kalifye tèt ou kòm yon moun ki vo yon telefòn, poutan w vo plis ke yon telefòn, ebyen sa w konnen, lè w fin jwenn telefòn sa, lè w fin vann tèt ou pou w ka gen vye telefòn sa, pou w ka gen vye pè tenis sa, oubyen fo cheve a, lè w fin vann tèt ou, ebyen w ap rete avè l, paske se sa w te kalifye tèt ou, se pou sa w te kalifye tèt ou. Ou pa t janm kalifye tèt ou pou yon gwo chato, pou yon gwo machin, pou anyen ki vo plis. Ou konprann? Lè w imilye tèt ou, lè w bese tèt ou, lè w vann tèt ou pi ba ke yon tenis, ke yon sentiwon Gucci, ok? Se pou sa w kalifye tèt ou. Enben lè w fin jwenn sa, se la w ap rete. Ou pa gen okenn avan ou pral fè, ou pa gen okenn anyen ou pral achive plis. W ap wè depi w gen yon pè tenis Gucci ou anfòm, ou gen yon sentiwon Gucci ou anfòm, w ap wè kay la li menm, li p ap janm vin nan lide w, because se Gucci, se Gucci a, e Gucci ou vo. Ou konprann mwen? E bagay Gucci ou vo, epi ou ka toujou ap dòmi kay moun, ou ka ap toujou lwe chanm nan men moun, men e Gucci a ke ou vo. Konprann? So, sa vle di, mwen di nou, gen de seri de desizyon n ap pran. Li pral afekte nou pi devan. Si pa t gen okenn moun ki te di nou sa, mwen menm m ap di nou sa, gen yon seri de bagay k ap rive nou, n ap di kèt. Kisa m fè m ap peye? Yo, lè w met tèt ou an plas, w ap wè sa w fè w ap peye. Because, pa gen moun ki pral peye, pa gen moun ki pral peye aksyon yo pou ou but yourself. Se sèl ou menm ki ap peye aksyon yo. So, make sure ou gade aksyon yo, ou veye aksyon yo, paske konsekans lan dèyè. Konsekans lan dèyè. Ok? Bon, m pap fè l pi long non, ou konprann? Se sèlman ti enfòmasyon sa m te pote pou nou. E m te ka di plis, men m vle nou panse a sa annatandan. M vle nou panse a sa annatandan. A chak fwa ou imilye tèt ou, ou imilye tèt ou pou yon bagay, pou yon byen materyèl, swadizan, ki pa menm vo anyen menm, ki pral kraze, ki ka kraze nan 2, 3 semèn, epi ou te vann tèt ou malman pou li, epi grand choz ki te rezève pou ou a, ou pral pèdi l, ou pral wont, ou nan ou gen dwa pa janm ka posede anyen. Sal kò pou yon vye bagay ki pa ta pral itil ou anyen. Ou konprann? So, e, m pap kenbe nou anpil, e m espere ti enfòmasyon sa rive sou nou. Ou konprann? E, pran ti enfòmasyon sa, kouri avè li, analize li, paske mo yo, jan yo di nou l, jan yo di nou an, se pa konsa, se pa konsa li vrèman ye. Fò nou konnen byen kijan bagay yo ye, fò nou met mo yo nan wòl yo, konprann sa mo yo vle di, epi konn poukisa nou vin sou tè a, konn poukisa nou la, poukisa e nou nan plas kote nou ye a, e kisa nou ka fè pou nou rive pi wo kote ke kote nou ye a. Ok? Bon, mèsi, orevwa. Babay. I don't really need to get paid for my work. I'll just be my life's Hey. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Kòman nou ye, kòman nou ye? M tounen ankò, m tounen ankò. M potko fini. M potko fini, no! Alo? Se ti jèn ak tèt kòk la nan kafou moto a, make yon banm nimewo. Désiré Legri, bèl te tou sou kontak pa m nan telefòn nou, Mechi Breno. Depi yè lè m fin depoze w la, m santi m domine. Ou te di m nou ka wè nenpòt lè depi w pa okipe. Fò kanpe sou alkòl, mete 100 gout petwòl, m gentan fè tout demach tcheke chanm nan. Pase pran de kapòt, m te gen kle tout pòt, yon apèl mwa sèlman m ap retann nan. Depi w parèt ou pa ka pa jwenn mwen nan kafou moto a. M pa sou travay, w ap jis jwenn mwen kanpe anba poto a. Pral simen flè sou ou kòmsi l te 14 fevriye. Nou toulède pral swe koute esklav padone kriye. Tèlman m anvi w pral retire tout rad sou ou atan. Sa m fè youn kouche plat sou lòt la, m tou di l pa ladan. Depi w sou zepòl mwen, fè m santi m nan vòl mwen, de men m anba kaba. Fè m pèdi kontwòl mwen, met zanyo nan djòl mwen, pa di m ou p ap kapab. Kòmansman lè n ap pran sou kapèt lè kabann degringole. Kole kò sou kò m pa janm detache tankou de chen k kole. Cheri m a chak ti beny ou, bon jan m pral gaye cheve w. Prepare w pou ti beny ou, bon jan m pral mouye tete w. Gad jan m pral depoze sou ou, pral mete w sou kat pye. Men lajè perimèt dèyè w, prepare w pou kat pye. Lè m ap fè ti ale vini, fò m sot ak grès balèn. Pa pè lonbe tout anba pye w, m pa pè movèz alèn. Yon pye w nan nò, yon pye w nan sid, blayi la pran zafè w. Lè l fin fè kat mwen ka di non l pral dòmi anba tè. Pral simen flè sou ou kòmsi l te 14 fevriye. Nou toulède pral swe kou de esklav padone kriye. Tèlman m anvi w pral retire tout rad sou ou atan. Sa m fè youn kouche plat sou lòt la, m tou di l pa ladan. Depi w sou zepòl mwen, fè m santi m nan vòl mwen, de men m anba kaba. Fè m pèdi kontwòl mwen, met zanyo nan djòl mwen, pa di m ou p ap kapab. Kòmansman lè n ap pran sou kapèt lè kabann degringole. Kole kò sou kò m pa janm detache tankou de chen k kole. M rele l nan telefòn, li di m l ap vini san plenyen. M kouri m al prepare m pa t ka ret tann li san benyen. Li di m p ap ka rele w non. telefòn mwen pap gen chaj. M di l mande pou mwen nan kafou a nèg moto yo trè saj. Men m bliye met nèg yo sou kou pou m di m pat ba l bon non. Sèl sa k nan tèt mwen se jan m pral byen pase ti bonnonm. Dèyè do m nan manzè vini l mande pou chibrelo. Nèg yo di m pa konn chofè moto sa mande pou li pi wo. Lè m tounen m wè tout nèg ap gade m, yo sispèk. M ap gad tout nèg nan je m fè pale, kè m sou biskèt. Gen youn nan nèg yo k di m Bella ou konn yon chibrelo. M di l se mwen wi, se non sa m bay fanm lè m sou bay mato. Nèg yo ri m ra, yo di m e pase l monte. Yo ri m ra, yo di m e pase l desann. Nèg yo ri m ra, yo di m e pase l monte. Yo ri m ra, yo di m e pase l desann. Gentan pral simen flè sou li kou 14 fevriye. Nou tou de ta pral jwe kou de esklav bato negriye. Gentan pare pou m retire tout rad sou li adan. Kounya m veye nèg yo m antre anndan a de pla men. Sakat. Monte sou mach la, m pase nan douch la, m rale men dwat la. Sakat. Monte kabann, m chita sou bifèt, m rale men gòch la. Sakat. Savonnen men m, pase pran pat devan vantilatè a. Sakat. Je m nan fenèt, m ap sakaje bèt la, m ap veye pèp la. Sakat. Monte sou mach la, m pase nan douch la, m rale men dwat la. Monte kabann, m chita sou bifèt, m rale men gòch la. Savonnen men m, pase pran pat devan Ban m pale, ban m pale kounya, ban m pale, ban m pale, ban m pale, ban m pale. Ban m pale kounya. Se ke pati nimewo 2, pati nimewo 2. Agela, agela, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Pati nimewo 2. M te prese maten an, m te prese maten an, m pa t ka fin pale, menm si, si e sèten m te gen plis pou m te di, ok? Ankò, m ap fè nou sonje ke se pa mwen menm k ap pale. E pa mwen k ap pale, ok? Se pa mwen menm, m pa responsab. M pa, ankò, mwen pa. Mwen se yon pousyè, ok? Mwen pa yon moun ki pale jis pou m pale, ok? Paske sa m ap di an, li dwe gen lespri ladan, li dwe gen fòs ladan, li dwe gen nanm ladan ankò. E se ke sa mwen t ap di, sa mwen t ap di maten an, fò m fini l. Paske gen twòp bagay pou n pale, gen twòp bagay moun yo dwe konnen. Konprann sa m di w lan? So se ke, sa mwen vle di, jenès, jenès, jounen jodi an la, pa kite sikonstans fè nou fè yon seri de bagay. Ok? E sikonstans lan di, paske sitou e moun nwa nou ye, e l ap di pou nou nan tout sans. Ok? Men, kòmsi gen de lè, ou wè lè Bondye vle fè wout avè w, lè ke inivè se yon bagay pou ou, pa gen moun ki ka stop sa. Pa gen moun ki ka stop li. So, sa vle di, lè, hey, Booba, what's up, Booba? Booba anba live la, ou ap rele Dada. Booba, ti gason m, sa k ap fèt? Ou konprann? Paske si nou raple nou istwa nou, si nou raple nou kote nou sòti, e avan 1804, e kijan 1804 fè vin fèt. Ou konprann sa m di w lan? So, sa vle di, oparavan, avan 1804, nou te an tenten. Ou konprann sa m di w lan? Nou pa t anyen. Yo te fè sa yo vle avè nou. Ou konprann sa m di w lan? Yo te konn fè sa yo vle avè nou. Yo pa t pran nou pou anyen. Kounye a, men jounen jodi a, bagay yo vin diferan. Men si nou gade oparavan sa, ki sa k fè bagay yo vin diferan pou nou? Se paske se gen yon seri de moun, yo pa t gen kaka kalbas nan tèt yo, yo te toujou ap panse. Epi moun sa yo ki te fè yon seri de bagay pou nou, e 1804 la, e nou ka wè ke se pa t pou yo yo te fè l, paske te gen anpil risk yo te pran, te gen anpil. Te gen anpil bagay, te gen anpil chalè, te gen anpil perèz. Yo te oblije pran risk la de tout fason. Sa vle di se pa t pou yo menm yo te fè l. Se te pou nou yo te fè l. Ou konprann sa m di w lan? Kisa nou menm? 20 tan de sela oubyen 200 zan de sela, oubyen 215 an de sela, kisa n ap kite pou timoun nou yo, pou lòt jenerasyon k ap vini yo pale de nou? E si ke n ap kontinye de jou an jou, nou vin pi mal e pa rapò a jan nou reyaji avèk sikonstans lavi e pa rapò a jan nou pote tèt nou, pa rapò a jan nou carry ourselves. Konprann? Kisa 215 an from now, kisa yo pral di de nou? Kisa yo pral pale de nou? Èske yo pral pale de nou kòm ewo Desalin, Toussaint Louverture, Cabral Lamothe, e Charlemagne Pérail, whatever. Yon seri de moun nou tande istwa, Malcolm X, konprann mwen, Martin Luther King, yon seri de moun. Èske pi devan, èske lòt jenerasyon k ap vini yo, 15, 20, 10 jenerasyon k ap vini, èske, kisa yo pral pale de nou? Kisa yo pral di de nou? Kisa n ap kite pou yo, pou yo fè? Paske imajine toi, si gon gè sivil ki pete la kounya la, yon seri de jèn gason, e se abiye an mak, se Gucci, se Louis. But yeah, good. I hope rad sa yo n ap mete, n ap achte 2, 3, 400 dola yo, tenis sa yo, yo bulletproof. E pou itilize yo fè boulèt yo, katouch yo, e pou itilize yo fè l. E si pa gen nan store, sa vle di gon moun k ap achte l. E si gon moun k achte l, moun sa li menm li gen pou l use li. So si l use li, ou menm ki pa achte l la, ki plis bay enpòtans avèk rad, yon seri de lòt bagay, ke pwòp vi pa w, ke pwòp tèt pa w. So sa vle di lè yo tonbe itilize katouch sa yo, m swete ke rad ki sou nou yo bulletproof. Konprann? Ke Jordan ki nan pye nou an bulletproof. Konprann mwen, yon seri de rad n ap achte byen chè nan store. M swete yo bulletproof. Paske pa gen okenn katouch nan store kounya la. Mwen m toujou ap monte desann la dèyè ti grenn katouch mwen m pa ka jwenn. So sa vle di gon moun k ap achte yo, e moun k achte yo a fòk yo use li. E lè yo use li, kijan yo pral use li? M swete yo pa use li sou nou, oubyen si yo ta use li sou nou, rad nou genyen ki koute 2, 3, 400 dola n ap fè wè nan Facebook, nan Instagram yo, e m swete yo bulletproof. M swete yo pa pèse. Ase, sa k ap vini an la, lè n ap fè wè yon seri de bagay, e gen konsekans dèyè l. Nou konprann sa m di w lan, lè w wè w chita la, se pa anyen w ap regle. E se vwayaje, koupe moun nan tout lemonn antye. Ou gen viza, ou gen paspò, ou se ameriken, ou se gen nenpòt ki bagay nan tèt ou a. Ou gen èg sou paspò, ou gen palmis sou paspò, whatever. Sa w gen sou paspò, ou gen diplomat, ou gen paspò diplomatik nan mouda w. Ou konprann sa m di w lan, gen yon seri de bagay, gen yon seri de jan w kanpe. Ou panse se tout? Se pa tout. Ay, mond lan li menm. Jan n leve jodi a, e pa konsa n ap leve demen si Dye vle. Jan nou wè nou leve jodi a. Konprann? Se pa konsa nou pral leve demen si Dye vle. Demen si Dye vle ka totalman diferan. Konprann? So, sa vle di, si se paspò w gen ki fè w santi w moun, si se rad w ap mete ki fè w santi w moun, m swete bagay sa yo ka pwoteje nou. Lè yo pete bal nan mouda nou, m swete bagay sa yo ka kòmanse bloke katouch pou nou. Konprann mwen? Sèvi avè l kòm yon vin blende, whatever. Sa li ye a, e pou n pa pran nan katouch. Ay, moun nan k ap achte katouch nan store a menm. Moun yo k ap achte katouch nan store yo pa vle kite katouch pou mwen menm pou m achte 2 bwat katouch la. Y ap vin itilize l. Y ap vin itilize l. So, sa vle di kounye a la, li plis enpòtan pou nou kounye a la, pou nou wè, e malgre kowona, malgre yon seri de bagay k ap fèt nan mond lan, kounye a pou wè jounen jodi a 2020, lè nèg la koupe yon fanm, fò l fè wè, fò l lage l sou tout rezo. Konprann mwen, lè nèg la mete yon tenis nan pye l, fò l fè tout moun wè, fò l fè tout mond lan wè. An 2020 nou ye la, malgre kowona, malgre jan bagay la ye a la, gen moun la, si yo mete yon sentiwon, fòk y ap montre moun. ke yo gen yon sentiwon nan senti yo, ki pa menm ka kenbe pantalon yo, paske yo konn gen sentiwon, pantalon still anba bouda yo nèt. Konprann mwen? Li pa fè okenn sans ditou. So kounye a la, mande tèt nou, man, èske jan n ap panse jounen jodi a, èske si tout moun ki te la, ki te fè seremoni Bwa Kayiman, ki te fè konba 1804 la, èske si moun sa yo t ap panse menm jan avè nou jodi a, èske nou t ap ka vin moute sou yon rezo, kenenpòt rezo li ye a, pou radyo, televizyon, whatever, nou moute, n ap ouvè mouda nou, fè wè yon seri de bagay? Èske si moun sa yo t ap panse avè nou, menm jan avè nou jounen jodi a, èske n t ap gen tout libète sa a la kounye a la, pou n ap moute avyon, pou n ap vwayaje al yon seri de kote, desann nan yon seri de gwo otèl, konprann mwen, ouvè bounda nou, yon seri de jan? Si moun 1804 yo t ap panse menm jan avè nou, èske freedom nou gen jounen jodi a, èske nou t ap genyen l? Enben, oke, si nou kontinye panse jan n ap panse jounen jodi a, èske pi devan, timoun nou, pitit pitit nou, pitit pitit nou, 3, 4 jenerasyon, 15, 20, 30 jenerasyon aveni, èske y ap gen yon freedom vre? Ki freedom, ki sòt de freedom yo pral kite pou yo? Kisa yo pral kite pou yo de nouvo? An m fè yon ti jwe ti mizik mwen. An m fè yon ti jwe ti mizik la. An mwen konsa bagay la ye. Fò m ba nou mizik. Lè m ap pale. Kisa l ap met sou li? Pou l wè kisa l ap met sou li. Ou konn sa k dwòl nan lavi depi w mouri w ap mouri nèt. Mèt fè frekan w bon nan lalè w ap pouri w ap pouri lèd. Chak nèg te ka bandi nan lavi l si l te vle. Men konnen depi w kòmanse kouri la w ap kouri nèt. Bon ann serye, sa k fou plis kòb se li w kouri vote a. Epi l parèt pi fèb la se li w pral kouri ote a. E mwen, sa k di verite se li ke w minote a. Konbyen nan nou k gon zanmi k viktim nan kominote a? Yo ou di yonn ap veye lòt, yonn ap veye lòt. Lè lapolis rive konbyen nan nou k ap vle mennòt? Ka pa koupab nan lavi tandiske w peye. Chak inosan w kondane s on bandi anplis ke w kreye. Batman ak Babilòn p ap janm gen amitye. Konsyantize pou inosan fò n pran koutye. Batman oblije al pran pwen pou sèvi. Babilòn bliye si l la pou l pwoteje e sèvi. Anmwe! Malerèz ap kriye, anmwe! Elèv lekòl ap tonbe. Mwen mande jistis pou inosan k penitansye yo. Mande jistis pou polisye ki tonbe mal yo. Fòk nou pran konsyans, ann fon diferans. Zak kriminèl yo bay moun repinyans. Well connected music go. Min mesye ya, mèt im nasyonal la. Ou fyè de tèt ou, kontinye fè biznis ou. Pa gen youn k ap fè pou ou, men la sèlman pou jije w. Yeah, m se chofè taksi prive l. Tout kote l prale se mwen l rele. Li fè m konfyans, li pa kache l. E li ofri mwen tout amitye l. M ap jere biznis, m pa t ap melanje l ak santiman. Li pa t ap nan tèt mwen. Koze a kliyan k ap fè m fè lajan. Konn fè m mennen l nan plaj pisin, epi l peye m jounen m. L aji avè m tankou fanmi, kòmsi mwen plis ke m ba l blan pase lèpòt, menm si m ap fou pou li. M panse tout sa l ap fè yo, sajès mwen k rann li. E poutan, li ret la, l ap tann I love you. E poutan, mwen menm menm, m ap fè simadi. Men poutan, l ap fè jès pou m di l ke m renmen l. Men poutan, mwen m panse tout se yon dòmi. M te fè erè, m te gade l twò mal. M te manke kwè nan mwen, pou li m te kwè m twò ba. Men lè m avè l m santi l konble. Li toujou vle kote l pou m kanpe. Lè k ap pale avè l li vle pou m tande. M konn jennen kòmsi m vle tranble. Yeah, vin konprann, pa tout lè lajan gen pouvwa. Yeah, yeah. Bay lanmou, pa vle di. Dèfwa, dèfwa mennen li soti. Konn fanm renmen pisin, ba l prezans lan menm si l piti. On ti lanmè an plen lin, yeah, yeah. Li pral nan pwogram fò m ale. Felisite m toujou fre. Men kote li mete m sou dout. Se paske l toujou byen peye. Men poutan, li ret la, l ap tann I love you. Men poutan, mwen menm menm, m ap fè simagri. Men poutan, l ap fè lès pou m di ke m renmen l. Men poutan, mwen m panse tout se ant ami. An Ayiti, bouda chire toujou pi konplekse. Lòt la pa gen yon pyas, l ap pran pòz li pretansye. Doktè moute taksi, enjenyè polis moute taksi, bèl ti fi moute taksi, prèske tout atis moute taksi. Leson m tire nan sa se paske m on bèl fi ki pa souzestime m poutèt m ap fè taksi. Menm li di m li fyè de mwen paske l wè m renmen travay. Li ka chwazi kenbe yon zam, brake moun maten or night. Yeah. Men poutan, li ret la, l ap tann I love you. Men poutan, mwen menm menm, m ap fè simagri. Men poutan, l ap fè lès pou m di ke m renmen l. Men poutan, mwen panse tout se ant ami. M6 beat la, Black Boy, twò pa chè. Mastercraft on the beat. Original Mr. Flavour. Every day na party, every day na jolly, oh. Oh yeah, move your body. No time for story, oh. Where my woman? We supposed to the party, oh. No time to check time. Everybody check it, oh yeah, my. This love dey make me shamanya. Oh my little baby, marama. Even when my brain just dey tanana. Only you, baby, na in dey my corner. Yeah, I know. Jah know, yeah. Hola, this is for my baby. You see this girl, yeah, na God dey give am to me. You see this girl. like everybody use the iron band to feel like dem a day one. True, mi nuh remember dem. Dem a seh mi change. Tell dem mi a the same man. Do you remember me? No, I don't. Where were you when my mama hungry? My out. Yeah. Do you remember me? Mi nuh recall. None of dem never make a call till dem get a call. Man, I rise and I fall. Yeah. Some, it's clear I use of dem. When you win, dem want you lose. Whoa, whoa. This life, you know. Mi tell you nothing no easy about it. But for real, we won't quit, no. Yeah, yeah. You know. And every day mi get up and feel the same. No, no. M ale, m ale, m ale. Some days mi feel drained. Love, truth, freedom and justice. Love, truth, freedom. 'Cause no man is perfect. And justice. I'm out. We are no, we are.